Salitasyon tout moun, kòman nou ye? Jodi an nou pral pale w de lis 25 jwè ofisyèl ke coach Calderon sòti pou al jwe Concacaf Ligue des Nations. Nou pral wè absan ki gen nan lis sa e nou pral wè nouvo tèt ki gen nan lis sa e nou pral wè kisa ke nou ka tire avèk nouvo lis jwè sa yo Calderon mete deyò. Ou sou Haiti vs Foot, ret fokis. San n pa antre nan twòp detay, nou pral wè lis jwè ki te patisipe pandan Gold Cup la e Calderon pa rele pou Lig dè Nasyon an. Genyen Brown Alceus ki jwe milye tèren ke l pa rele, genyen Liverton Pierre, genyen Steven Saba, tout moun sa yo se milye tèren yo jwe, e genyen Fafa Picault ke Calderon pa rele, e genyen Josué Duverger ki se gadyen ke li pa rele. Kounya an nou wè nouvo jwè ki nan lis Calderon nan. Nou genyen Jean Kevin Duverne, ki se yon defansè k ap jwe nan peyi Lafrans nan premyè divizyon, k ap jwe nan ekip Brest. Se yon jwè federasyon an te konvoke pa mal de tan, men finalman li deside pote koulè nasyonal la. Lòt jwè nou genyen, nou genyen Eliader Dolius, ki se milye tèren k ap jwe nan Atlético Real Vega nan lakou Repiblik Dominikèn. Nou genyen Dodson Louiseus ki se yon atakan k ap jwe nan ekip OB a k ap jwe nan peyi Dànmak. Nou genyen Roberto Lima ke anpil moun t ap mande pou li depi nan Gold Cup la, finalman li fè pati lis Calderon nan ki se yon atakan k ap jwe nan peyi Repiblik Dominikèn nan ekip Atlético Real Vega. Lòt moun ki nan lis la ki se yon nouvo pou Calderon men ki se yon abitye de seleksyon an, n ap pale de Johnny Placide. Kapitèn seleksyon nasyonal la. Mwen panse prezans Johnny Placide pral pote bokou nan seleksyon sa pou rès konpetisyon yo. Kounya ann wè lis konplè coach Calderon rele pou al jwe Lig dè Nasyon sa. Kòm gadyen nou gen Johnny Placide k ap jwe nan SC Bastia, nou gen Alexandre Pierre k ap jwe nan RC Strasbourg, nou genyen Garrison Innocent k ap jwe nan klèb Eupen nan. Pou lis defansè yo, nou genyen Ricardo Adé k ap jwe nan Liga Deportiva de Quito, Nou genyen Carlens Accuse k ap jwe nan Vitesse de Arnhem. Nou genyen Alex Christian Junior k ap jwe nan FC Axou. Nou genyen Steven Seyance k ap jwe nan klèb Sedan. Nou genyen Gavin Metusala k ap jwe nan FC Forge. Jimmy Ben Alexis k ap jwe nan klèb Hapoel Petah Tikva FC. Nou genyen Duc Lacroix k ap jwe nan klèb Colorado Spring. Genyen Jean Kevin Duverne k ap jwe nan klèb Brest. E genyen François Dullisse k ap jwe nan klèb Frigo FC. E genyen Martin Experience k ap jwe nan klèb CS Chelo. Pou milye tèren yo, kontrèman a lis ki te sòti pou Gold Cup la, nou wè milye tèren yo pa anpil, tou senpleman nou genyen 4 jwè. Nou genyen Calfred Sainté k ap jwe nan North Texas, nou genyen Danley Jean Jacques k ap jwe nan FC Mons, nou genyen Eliader Doleus k ap jwe nan Atlético Vega Real e nou genyen Simonsen JP k ap jwe nan klèb Budbes Kidzi. Pou lis atakan yo, genyen Didson Luceus k ap jwe nan klèb OB Dànmak, genyen Roberto Lima k ap jwe nan klèb Atlético Vega Real, genyen Frandy Pierrot k ap jwe nan klèb Maccabi Haifa, genyen Duckens Nazon k ap jwe nan klèb CSK Sofia, genyen Mondy Prunier k ap jwe nan FC Versailles, Derrick Etienne k ap jwe nan Atalanta United, genyen Jao Estefano Jean k ap jwe nan klèb Always Ready e genyen Schneider Beaujolin k ap jwe nan Inter de Miami. Bon la nou panse genyen yon ti bemòl paske Beaujolin fèk siyen yon kontra avèk klèb New Mexico a ke klèb Inter de Miami an bay li an prè pou fen sezon an. Kounya nou fin wè lis 25 jwè yo. Di nou nan kòmantè kiyès ou panse ki te sipoze la ki pa la e kiyès yo sipoze pat rele nan lis sa a. E lòt kesyon ankò ki genyen, se ant Johnny Placide e Ricardo Adé, kiyès ou panse ke yo pral bay kapitèn nan lè nou konnen Johnny Placide te fè yon bon tan li pat vin nan seleksyon sa a, se Ricardo Adé ki te asire plas kapitèn nan. Sou kesyon sa a, kite avi w nan kòmantè a. Se te Haiti vs Foot, a la pwochèn pou yon lòt videyo.